Non. Ce sont des promesses fallacieuses. Ce sont des promesses, excusez, fallacieuses. Yo montre w aparans lan ke li bèl. Men ofon, èske l bèl vrèman vre? Menm jan lè w ap gade yon wonm nan boutèy, li bèl. Wonm nan bèl, li klere anndan boutèy la. Men èske apre lè w fin bwè l, kouman w santi w? Men konsekans lan, lemonn satanik la ap di w, a monchè Panyon, ou mèt bwè tafya a. Oke, li fè w bwè l. Men l pa di w lè w fin bwè li, men konsekans ke ou ka nan prizon. Ou ka nan mòg. Ou ka lopital. Yo ka rache w a kout manchèt. Yo ka pike w a kout kouto. Men lemonn satanik la menm, li resi kò l lontan wi li menm. Se tann l ap tann pou yo pike w oubyen pou l tou pran w. E poutan lemonn espirityèl li menm, li la, li la, l ap ede w. L ap flache w. Eskize. L ap flache w, l ap di w non, se pa sa. Donk, lè konsa, sa k pase? Sa k pase? Lemonn espirityèl, pou anpil moun, li genyen batay la. Men. Èske se tout espri ki nan mond satanik lan? Hein? Èske se tout espri ki nan mond satanik lan? Non. Gen de espri ki rete dan lemonn espirityèl. Dan lemonn espirityèl, pa gen egoyis. Pa gen ipokrizi. Pami espri yo, kòman w ka fè konparezon an pou nou? W ap fè konparezon avèk espri yo, daprè zak ke yo komèt. Tankou li di nan Galat, les fruits de l'esprit. E nan menm Galat la ankò, li ba w les fruits de la chair. E nan lè 10 kòmandman ke Moyiz t al pran sou le mon Sinayi, Moyiz desann avèk les tables de loi. Men Moyiz ki desann sou le mon Sinayi. E men pèp la li menm ki anba, Moyiz poko vini, y al kote Fawon pou Fawon Aawon fè yon ti bèf pou yo, pou yo adore. Sou pretèks ke Satan fè santi ke Moyiz mouri, Moyiz p ap vini ankò. Kounye a pèp la li menm, yo koube, yo bay tout bèl bag an nò, chenn an nò ke yo te genyen, yo bay yo. E yo fè yon ti bèf an nò. Sa se espri satanik lan. Li pa gen pasyans pou l tann. Se espri sa ki pouse anpil moun al vòlò. Moun yo pa vle travay, yo pito mache vòlò pito. Espri dyabolik la. A sa, a sa e pa anyen sa, si w tiye entèl ou pran sa. Sa se espri satanik la k ap travay. E moun yo menm nan feblès yo, yo wè sa, sa yo fè, yo obeyi a espri satanik lan. E apre yo di si yo te konnen, men li twò ta. Li twò ta. Ebyen nan sans sa nou kapab konprann mond dèzespri a li antre de, donk e antre espri divin e answit espri satanik. Mond satanik lan li antre de. Non, e le mond dèzespri. Le mond dèzespri enpur, li antre de. Li mete Bondye de kote, li menm l ap pale avè w toutan. Se pa anyen sa si w fè tèl bagay. Li montre w ke bagay la bèl lè w fè l, y ap pale de ou. Tankou bandi, y ap pale de bandi yo, yo brav. Men pa montre bandi yo pi devan nan lanfè. Avan menm ke yo mouri, yo pral peye sa trè chè. Li pa montre bandi yo ke sa y ap fè a, y ap fè yon bagay pou madanm ak pitit yo pran konsekans, konsekans la non. Li montre yo gen avantaj y ap jwenn. W ap gen lajan ameriken sèt. Men èske lè w malad ou pral mouri a, èske lajan ameriken ap itil ou? Èske lajan ameriken ap defann ou? Non. E poutan, lemonn espirityèl, li la, l ap di w non, pa okipe sa. M te kraze l sou, m te kraze l sou lakwa. Èske w konprann? Men gen anpil moun yo wè sèlman lemonn satanik ap bay avantaj. Èske w konprann? Men yo pa wè lemonn espirityèl ki montre yo konsekans ki gen dèyè bagay, dèyè sa y ap fè a. Tankou gon ti ki te di ke Bab renmen radote. M dakò avèk li paske li anba enfliyans lemonn satanik pou l fè lemal. Men e aprè? E aprè? Tout moun kapab konprann mond natirèl lan, donk se kote mwen menm ansanm avèk ou nou egziste a. E donk, e pou mond dèzespri a, ki kote li plase? Anwo. Anwo, an odsi de planèt yo. Èske w konprann? Gen ki tonbe nan dlo. Gen ki tonbe nan kafou. Gen ki tonbe nan raje. Sa vle di mèt granbwa. Lasirèn. Lovana. Gen ki tonbe, ki pran fòm sèpan, lwa koulèv la, ki la depi lontan. Ki montre Adan se panyen sa, si l manje fwi a. Li ta tante Jezi Kris dan le dezè. Pandan ke Jezi Kris te fè 40 jou, 40 nwit san manje, san bwè dlo. L al tante l. Èske w konprann? Men Jezi Kris te repouse l pa lapawòl. Li te di l ke lòm pa viv sèlman avèk pen, men lòm viv ak tout pawòl ki sòti nan bouch Bondye. Sa fè jodi a gen anpil nèg ki antre anndan legliz, yo vle gen bèl kay, yo vle gen lajan, yo vle gen sesi, yo vle gen sa. Men apre yo konn di si m te konnen. Èske se imedyatman ou rele yon espri li ta sipoze monte? Si w le son rele, li reponn. E gen ou pa menm bezwen rele menm. Depi w dedye tèl chèz pou yo, tèl bagay pou yo, depi ou dedye sa pou yo, y ap vini. Èske pa konn gen espri ki pran tan? Gen espri ki pran tan. Tankou Ti Jan l pran tan. E tankou Grann Brijit li pran tan. Èske w konprann? Lè yo pran tan konsa, èske se distans y ap sòti a ki. Anfen, yo lwen y ap travay nan tèt lòt moun. Èske w konprann? Men epoutan, dans le monde chrétien, le Saint-Esprit li gaye. Li monte nan yon bèl konsekrasyon, bèl adorasyon. Sentespri a desann. Si Robert Etienne sèvi Ti Jan, ou parèt yon lòt kote, e donk Ti Jan nan tèt yon lòt moun, èske l ap rekonèt ou? Wi! Se sa fè, gen de kote m ale, m pa menm bezwen pale, pale men pa m parèt, yo wè se yon bòkò k parèt. Yo wè se yon gwo ougan k vin devan yo. Se chapo ba. Èske ou kapab sèvi yon lwa, donk yon lòt moun rele lwa sa pou kapab fè w mal tou? Le Sentespri li avèk ou 24 sou 24. Lwa pa avè w 24 sou 24. Lòske ou nan danje, lwa di, si m te la, sa pa t ap pase konsa. E poutan l konnen l pral manje w. E li k bay pèmisyon an menm. Èske w konprann? L ap vin twonpe w. Si m te la, sa pa t ap pase konsa, kote l te ye. Alo? Alò, men ki sa l ye? Pa egzanp, yon moun gen dwa sèvi Grann Sentàn, li nan pwoblèm ansanm avèk yon lòt moun, lòt moun nan sèvi Grann Sentàn tou. Donk, lòt moun nan di, a m pral rele Grann Sentàn pou misye. Pandansetan, lòt moun nan li pral rele Grann Sentàn pou li a, li sèvi Grann Sentàn tou. Kòman sa ap sòti? Grann Sentàn pral balanse bagay la pou wè kiyès ki antò. Ant de moun yo, kiyès ki antò. Kounye a, lè l fin balanse l kounye a, l ap bay santans lan. Li pa konn bay chans? Non. Dyab pa nan chans ak moun. E Bondye ba w chans. Bondye wè w, ou repanti, ou mande l padon, li padone w. Men dyab la non, ou mèt mande padon 50, 20 fwa, l ap manje w kanmenm. Kòman yon espri fè manifeste nan tèt plizyè moun alafwa? Espri a pran fòm plizyè moun nan pou l antre kote ki pi fèb la. Èske w konprann? Non, men kòman, pa egzanp, Ti Jan nan tèt yon moun, nan yon bò, li nan tèt yon lòt moun, nan yon lòt bò, e tan dòt kote ankò. An menm tan. Li gaye. Li gaye. Menm jan ke Sentespri a gaye sou tout moun. Li Wanament, li Otrodinò, li Fò Libète, li Okap, li Kap Ayisyen. Men kou l rive yon lè, li bay bon rapò, l ale. Men avèk nan ka sa a, moun nan espri a gen dwa vini, li pa bay bon rapò. Èske w konprann? Li pa bay bon rapò. Si w wè m ap bay yon kèt, se paske m yon ti jan m gripe. Grip la ban m pwoblèm. N ap tèmine. Ok. 40 01 50 21. Nenpòt moun k ap vin di w se Robert Etienne ki voye w, se pa vre. Mèsi bokou.